Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. So, videyo jodi an, kote mwen vin moutre nou pou nou fè yon bon legim, yon bon legim ki gou anpil. Anben, men tout sa ke m ap bezwen pou mwen fè legim mwen an. Ok, so men tout sa m ap bezwen. So, m ap bezwen epina. So, m ap bezwen epina pou mwen fè legim mwen an. So, m ap bezwen kreson pou mwen fè legim mwen an. Epi tou sa nou konnen deja, men militon an, sa se chou a m ap bezwen, epi tou kawòt avèk. Tout sa yo nou ap gade la, se yo menm mwen pral bezwen pou mwen fè legim mwen an. So, men ni, mezanmi, sa m pote pou nou nan legim sa, konsèy mwen pote pou nou. Sa vle di ke la, lè ke nou ap fè legim, li obligatwa fòk nou mete pwa tann ladan. Men pwa tann mwen an. Men pwa tann mwen an. Epi mwen pral mete tomat tou nan legim nan. So, men vyann mwen an, vyann mwen an gentan nan sitwon la. Èske nou wè l? Vyann mwen an gentan nan sitwon la. So, kounya la, mwen pral prepare tout bagay sa yo. Lè mwen fin prepare tout bagay sa yo, lè ke mwen pral prepare legim nan pou mwen mete l lan dife, nou pral wè kijan ke mwen pral prepare l nan yon ti moman ankò. Ok, so mwen retounen back. Kounya mwen pral moutre nou kijan ke lè ke nou ap fè yon legim, pou legim nan byen sòti, kijan ke pou nou prepare l. Ok, so mwen retounen back. Kounya la sa mwen pral fè, mwen pral mete epis mwen an. Ok, so mwen mete epis mwen an. Kounya sa mwen pral fè apre epis lan, m ap mete vinèg mwen te kite, zoranj si a sitwon m te kite pou epis la, so mwen mete l. Men kisa ke mwen pral fè la? Paske m ap mete tout sa m pou mete yo, apre sa m pral marine vyann nan. So, mezanmi, so mwen genyen ten, mwen genyen ten, so èske nou wè l? Men ni sa se ten ki an poud la. Èske nou wè l? So kounya mwen pral mete yon ti ten ki an poud la. Paske ten sa li menm nou ka manje paske li fen anpil. Nou pa bezwen mete yon pakèt, pakèt ten nan manje a. Ok, no, ni pwav la tou, nou pa bezwen mete yon pakèt pwav. Paske nou konnen ke pwav, moun ki fè kè pa manje pwav. Nou pa bezwen mete yon pakèt, son ti kras, paske pwav la li menm, ou mete pwav la se pou chofe manje a. Pwav la pa regle anyen nan manje a ankò, mezanmi. Ok, so, tout sa m ap pote pou nou, m ap pote pou nou avèk bon konsèy ladan l, ki pou fè nou viv alèz, epi tou, pi devan pou nou pa gen ankenn maladi. So, kounya la, mwen mete jiwòf, mwen mete yon ti pwav, mwen mete poud ten mwen an. Nan sa ke mwen pral mete, mwen pral mete piman an mwen. Mwen pral mete piman ladan l, apre sa kounya mwen pral marine l. Nou pral gade ansanm avè m kijan ke mwen pral marine vyann mwen an. Ok, sa se epis lan, li gen tout bagay ladan l, asid ladan l, tout bagay ladan l. Èske nou wè l? Èske nou wè kijan ke, so, mwen menm, vyann sa li gentan santi bon anpil, anpil. Li gentan santi bon anpil. Kounya la, sa ke mwen pral fè, epis mwen an, li gen zonyon ladan, li gen tout bagay ki ladan. Mwen pa mete sèl, mwen pa mete anyen ladan. Kounya sa mwen pral fè legim jodi an, m ap bezwen 2 grenn magi giyolito. Ok, so m ap bezwen 2 grenn magi giyolito pou mwen fè tout legim mwen an. Ok, so 2 grenn nan, lè m di nou 2 grenn nan, 2 grenn nan twonke, men apre sa, men sa ke m ap mete. Wè gwosè mwen mete nan legim, nan vyann nan, paske vyann nan pa gen epis, li pa gen anyen ditou ladan. Èske nou wè ti gwosè mwen mete a? Paske nou pa bezwen ap fè manje a, son pakèt bann bagay pou nou konplike manje a yo. Ok, so manje pa fèt konplike, mezanmi. Manje son bagay ki fèt tou senp. Depi w konn sa w ap fè a, so w pa bezwen konplike l. Ok, paske jodi a m pral moutre nou kijan ke pou nou fè yon bon legim. M ap moutre nou kijan ke pou nou fè yon bon legim ki byen gou. Nou pa bezwen pakèt bann bagay pou nou mete ladan. Ok. So, konkou m te di nou an, mwen te di nou konsa ke, so, mwen pral moutre nou tout sa ke m ap mete. Kounya mwen fin marine vyann mwen an, mwen fin marine l la. Ha! Vyann sa li gou anpil. Yon bon ti asid ladan. Kounya sa m ap mete avan ke mwen mete tout bagay sa yo, lè m fini, m ap mete tomat mwen an. So, nou wè li, men tomat la. So, m ap mete tomat mwen an kounye a sou vyann nan. M ap mete tomat la. Men tomat la sou vyann nan. Kounye a, men sa m ap mete ankò. Apre vyann nan, m ap mete pèsi a ladan. So, mwen mete pèsi a. Kounye a, kòm talè a la, mwen te di nou konsa ke li obligatwa lè ke nou ap fè legim, fòk nou mete pwa tann. Ok, fòk nou mete pwa tann ladan. Kounye a la, mwen pral mete pwa tann mwen an. Ok, so mwen pral mete pwa tann mwen an sou vyann mwen an. M pral mete pwa tann mwen an sou vyann nan. N ap gade avè m? N ap swiv. Nou la, n ap mache. Ok. Kounye a, so mwen fin mete pwa tann mwen an sou vyann nan, mwen mete tomat la sou li. Men kisa ke mwen pral mete ankò sou li, mezanmi. Men kisa ke mwen pral mete sou li. Kounye a, mwen pral mete militon mwen an. Mwen pral mete militon an. So, n ap gade ansanm avè m. M ap mete militon an. Men ni. Paske mwen menm, mwen vini pou m montre nou fè yon modèl manje ki ap bon pou nou. Se konsa ke mwen menm, so, lè ke mwen ap fè legim pa m, mwen prepare l. Ok, so, mwen prepare legim mwen an. Mwen pral fin mete militon mwen an, apre sa, men ni. Nou wè militon mwen an? Apre militon mwen an, kisa ke m ap bezwen pou mwen mete ankò la? Sa m ap bezwen pou mwen mete a? M ap mete berejèn mwen an tou. Mwen mete berejèn nan. Ok, so mwen mete berejèn mwen an. So, m ap mete berejèn mwen an. Èske nou wè l? La m fin mete berejèn nan. Sa mwen pral mete ankò, mwen pral mete kawòt la. M ap mete kawòt mwen an. Ok, se konsa. La m fin mete kawòt la, kisa ke mwen pral fè? An nou gade, an nou rete gade pou nou wè ke tout sa ke mwen mete yo la, an nou gade yo. Kounya la, sa mwen pral fè, fèy mwen an te gentan bay de dlo deja. Kounya sa mwen pral fè, mwen pa vle mete fèy la two. M ap fè yon ti rache paske se pile pral pile paske l ap byen kwit. M ap fè yon ti rache tou piti, m ap rache ti jis ti jis paske e bouyi pral bouyi, li pral pile, nou pral wè kijan ke l ap sòti. Jodi a m vin moutre nou kijan ke pou nou fè yon bon legim ki byen gou pou nou manje. Yon legim tou senp ki byen gou pou nou manje, mezanmi. Paske, lè m ap prepare legim nan, m ap moutre nou kijan ke pou nou prepare legim nou depi atè pou legim nan gou. Anpil, anpil, anpil. M ap montre nou. M ap montre nou, m ap rache fèy la. Paske m potko rache fèy la. Ok, n ap swiv avè m. N ap swiv. M ap gade vyann nan la nan chodyè a la, li gentan gen tout bagay li nèt ladan l. Ok. So, men fèy mwen an, mwen pral mete fèy mwen an. Men ni. So, mwen mete fèy mwen an. Talè m ap kenbe kamera a pou nou kapab wè fèy mwen an kijan ke li sòti. Ok. Kounya la, m pral montre nou kijan fèy mwen an sòti. Ban m siye men m, paske men m te nan dlo, fòk mwen siye men m. Mezanmi, men fèy mwen an. Ok, so mwen mete fèy la. Fèy la li menm, lè n ap fè legim, fèy la se anlè. Se anlè pou li ale. Fèy la avèk chou a, sa yo se anlè pou yo ale, mezanmi. Èske nou tande sa m di nou? Se yo menm ki pou ale an dènye, paske se yo menm nou pral retire. Paske pwa tann nan li menm li p ap retire. Ok. N ap swiv avè m, kounye a m pral mete chou mwen an. M pral mete chou mwen an, paske mwen menm mwen pa manje chou. Paske chou, konnen chou se yon bagay ki genyen. Dèfwa li konn gen cheni ladan l, mwen menm mwen detripe chou mwen an nèt. Mwen detripe chou a. Chou pa mwen an detripe. Ok. An nou ale. N ap swiv avè m? An nou ale. N ap travay, se travay n ap travay, fòk nou travay. chou mwen an. Èske nou wè? Chou pa m nan li menm li detripe nèt. Chou pa m nan li detripe. Li pa rete tou gwo bout. Li pa rete tou gwo bout. Men ni, mezanmi. Wè, èske nou wè kijan ke mwen detripe chou mwen an? Vle di chou sa, menm si w ap manje legim sa, ou p ap jwenn ankenn vye bagay, ou p ap jwenn ankenn ti cheni, ankenn ti bèt, anyen ladan l, paske yo tout se bagay ki detripe grenn pa grenn. Ok. Kounye a la, so, mwen fini. Mwen fini mete tout chou mwen an. Kisa ke mwen pral fè? Mwen fin mete tout chou mwen an. La sa mwen pral fè, mwen pral mete yon ti lwil avan ke mwen mete sa ke dlo a m ap mete. Mwen mete yon ti lwil. So, mwen mete yon ti lwil tou piti ladan. Mwen mete yon ti lwil tou piti ladan. Kounye a la, men ni. Dlo, ou konnen pat tomat la? Se li menm, se pat tomat la. So, men dlo pat tomat la. Èske nou wè l? Se li menm mwen pral vide ladan. Se li m pral vide ladan pou bouyi manje a. Ok, nou wè jan dlo a wòz la, se dlo sa mwen pral mete. Ok, se dlo sa mwen pral mete. Kòman m pral vide dlo sa li menm? M ap vide dlo sa lan mitan. Lan mitan. Èske nou wè kijan m ap vide dlo a? So, m ap vide dlo a lan mitan, mezanmi. Lan mitan chodyè a, paske legim nan, fòk li byen kwit. Ok. Silvouplè, mezanmi, lè nou ap fè legim, piga nou kouvri l avèk sachè plastik. Si nou genyen aliminyòm, nou kapab mete sou li. Ok? Nou kapab, paske sachè plastik la, li pa bon. Piga nou kouvri manje avèk sachè plastik. Ti chodyè a pa gen kouvèti, so nou oblije mete yon lòt bagay sou li, men pa mete plastik sou li pou nou toufe manje, paske plastik la li pa bon pou nou. Ok, so, lè ke legim sa fin bon, mwen pral mete sou dife, lè li fin bon, m pral montre nou kijan ke pou nou prepare legim nou depi atè, pou legim nou gen bon gou. Ok. So, men ni, èske nou wè vyann mwen an? Paske m pral montre nou kijan ke pou nou prepare legim. Ok, so, legim nan m ap montre nou prepare legim depi atè. Kijan ke pou nou prepare legim nan depi atè. So, kounye a mwen pral mete pat tomat la ladan. Gade byen, wi. Mwen mete pat tomat mwen an. Sa mwen pral fè pandan mwen mete pat tomat mwen an? So, mwen pral bwase vyann mwen an. Ok. So, m ap montre nou fè legim. Bon legim pou nou manje, mezanmi. Bon bagay, bon jan bagay. Paske tout sa m ap montre nou fè, se bon bagay. Ok, so kounye a la, so mwen fin mete pat tomat la, m ap kite pat tomat la fè yon ti fri tou piti. Ok, so kounye a mwen pral vide krab mwen an, mwen pral vide krab mwen an. Ok. Gade byen. Mwen vide krab mwen an, kounye a m ap bwase krab mwen an lan pat tomat la. Montre nou kijan ke pou nou fè yon bon legim. Ok, so, pou nou fè yon bon legim. Kounye a la, sa ke mwen pral fè. So, men mwen gentan pile legim mwen an. Lè ke nou ap fè legim, fòk nou mete kawòt la, fòk nou pile l avèk kawòt la ladan. Ok, fòk nou pile kawòt mete nan legim nan. Ok. Epi nou wè ke mwen pa pile chou mwen an. Mwen pa pile chou mwen an paske talè la mwen pral vide chou a. Ok, so men ni. Mwen pral vide chou a. Nou wè li se chou a mwen mete apre vyann nan, so mwen mete chou a nan legim mwen an. Ok. So, mwen mete chou a lan legim nan la. Kounye a, men sa ke mwen pral fè ankò la. ke mwen pral fè? Ou konnen legim se yon bagay ki frèt anpil. So mwen pral prepare legim mwen an. Ok. So mwen pral prepare legim mwen an. Mwen pral montre nou kijan ke pou nou prepare legim nan depi atè, mezanmi. So, nou pral montre nou. Men sa m ap mete, m ap mete piman. M ap mete piman dous mwen an ladan l. Epi tou, so, nou konnen legim nan fòk li prepare depi atè. Men legim nan, tankou m te di nou an, m t ap bezwen 2 grenn magi pou tout manje a. Paske m pral prepare legim nan depi atè, mezanmi. Men ni, lè ke n ap fè legim nan, fòk nou prepare l. Legim nan depi atè, nou pa bezwen al mete tout bagay sa yo. Men ni. So, m ap prepare legim mwen an depi atè. La mwen mete magi an. Kisa ke mwen pral mete ankò? Paske nou konnen legim se yon bagay ki frèt anpil. Ok? Li frèt anpil. E pa militon an. Koz militon an ki nan legim nan fè l frèt anpil. Lè ke nou ap fè legim fòk nou mete sitwon ladan l. Ok? So, men sitwon mwen an. Fò nou mete sitwon ladan l depi atè epi pou nou goute l pou nou kapab wè kisa ke li manke. Nou prepare legim nan depi atè, mezanmi, depi atè, n ap kapab wè kisa ke li manke paske li p ap gen twòp sèl, li p ap sale, li p ap gen twòp sèl, ok? Epi tou, legim li menm, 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 se fòk li gen piman ladan l, fòk li gen piman, e pa twòp, twòp piman non, men fòk li gen piman ladan l. Ok. Kounye a, men sa m pral fè. So, mwen gentan fin prepare legim nan depi atè. Men sa m pral fè. So, kounye a la, mwen pral bwase magi a so mwen te mete ladan l nan. Avèk tout asid la. Ban m goute pou m wè, paske fòk mwen goute. Legim sa li gou anpil. Ok. Mwen pral mete yon ti ten ladan. Mwen pral mete yon ti ten ladan avèk yon ti jiwòf. Prepare l tou atè. Paske lè nou prepare legim nan atè a, si l manke yon bagay, n ap gentan wè. Si l gen twòp bagay tou, n ap gentan wè. Ke se lè ke legim nan fin kwit epi tou, li fin gen twòp sèl ladan l, epi ba nou. Ok, so kounya m ap bwase l. M ap bwase legim mwen an, paske l ap prepare depi atè. Ok. Men bon legim, men bon legim. Legim sa li menm, li gou anpil, anpil, li gou anpil, mezanmi. Fòk nou ta wè kijan ke legim pa m nan, li gou anpil. Kounya la mwen fini bwase legim nan, kounya mwen pral retounen back. Ok, so mwen pral retounen nan chodyè a, mwen pral mete bè mwen an. Èske nou wè l? Èske nou wè l? Kounya la mwen pral mete tout sa ke mwen pral mete a. Paske vyann mwen an li menm li te gentan gen yon bon asid ladan l tou, m pa bezwen mete anpil bagay ladan l. Men ni, men ni mezanmi. Ti vyann sa li bon anpil, li bon anpil, anpil, anpil. Donk kounya sa ke mwen pral fè, mwen pral mete bè ladan. Nou wè li? Mwen mete bè mwen an. Men li mezanmi. Kounya m ap mete yon ti piman ladan. M ap mete yon ti piman. Paske legim nan fòk li gen piman. Ya, legim nan fòk li gen yon ti piman ladan. Nou wè li sou dife a, gade byen pou nou wè, gade byen. La m ap bwase piman mwen an. So, mwen te kite yon ti bò magi tou piti pou mwen te mete ladan. La mwen pral mete yon ti bò. La se mwen te di nou se 2 grenn. Ok, yon grenn ale nan legim nan, yon bout ale nan vyann nan epi m ap mete rès ki te rete a. So, nou wè li, so, men rès ki te rete a. So, mwen simen l sou vyann mwen an. Men bon legim, men bon legim. Èske nou wè menm chou a m te wè m te mete a, nou pa wè l ankò? Nou pa bezwen pile chou. Lè n ap fè manje a, nou pa bezwen pile chou a. Ok. Men li mezanmi. Kounye a sa ke mwen pral fè, legim nan gen tout bagay nèt ladan l. Sa mwen pral fè, mwen pral vide l. Mwen pral vide l. Èske nou wè legim sa li menm? Li pa gen pakèt dlo ladan l, li pa gen pakèt dlo ladan l. Paske m wè, lè moun ap fè legim, m wè yo mete farin pou redwi legim nan. So, legim pa m nan li menm, lè m ap fè legim, m pa mete tout bagay sa yo. M pa bezwen tout bagay sa yo. Ok. Tout sa m ap pote pou nou se bon bagay. Se swiv sa m di nou an, epi tou n ap wè se de bagay diferan lè nou te konn fè l avèk kounye a. N ap wè se pa menm bagay. Èske nou wè? Legim sa li menm, li gou anpil, anpil, anpil. Kisa sèlman li manke la? Li manke yon ti lwil. Legim sa men li, li gou anpil, anpil. Li bon anpil, mezanmi. So, mwen pral mete yon ti lwil ladan. Yon ti lwil. Nou konnen legim pran anpil lwil, mwen menm mwen pa manje pakèt lwil. Sa w wè m mete a se kont mwen. Se kont mwen. Ok, mezanmi. Legim sa li gou anpil, anpil. Men ni. Se konsa mwen menm mwen prepare legim pa m. Ok, se konsa. Mwen te vle moutre nou kijan ke pou nou fè yon bon legim ki gou anpil. Ok? So, men ni. Li pa gen dlo ladan l. Ann gade pou wè ke lè l pral bouyi la, nou p ap wè li pa gen dlo ladan l, mezanmi. Si nou wè dlo moute ladan l, Gade pou nou wè mezanmi, legim sa li gen tout bagay nèt, li gen bon ti asid, li gen bon ti piman ladan l. Epi, li gou anpil, anpil, anpil. Ok, so li gou anpil. Men ni, li pa gen dlo. Wè li, so legim mwen an pa gen dlo ladan l, mezanmi, èske nou wè l? Men ni, li pa gen dlo ladan l. Men ni, mezanmi, se konsa. So, pou nou fè legim. Lè legim nan fin bon, m ap mete l. M ap mete li pou nou kapab wè l. Ok. Mwen retounen back. So, men legim mwen an. Èske nou wè kijan ke legim mwen an byen santi? Epi li gou anpil, anpil, anpil. Li gou anpil. Ok, so, se tout videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye!